Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè nou pral gad videyo an medam, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, mwen pote kèlke lis daypè ke nou kapab mete sou bebe nou. Ou menm jèn manman ki poko konn anyen nan bebe, ou kapab chwazi youn nan daypè sa yo pou n mete. Ou menm tou ki gen bebe w ki alèji avèk yon daypè, ou potko ka wè lòt lis daypè pou mete, donk m ap konseye w youn nan lis daypè ke mwen pote la, ki vrèman bon. Pa bliye like, pataje, kòmante, si w poko abòne avèk chanèl lan, sa w ap tann toujou? La nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. Anvan ke w achte yon daypè, li vrèman enpòtan pou konnen size bebe w lan e anplis tou pwa bebe w lan. Se trè enpòtan. Lè ke nou mete daypè sou timoun nan, depi bebe an swa pipi oubyen tata, li vrèman enpòtan pou ke nou retire daypè an byen vit. Sitou lè l pipi, paske imidite an kapab ba li sa nou rele eritèm fesye an tou. Epi lè bebe an tata, sitou tifi yo, li kapab ba yo sa yo rele enfeksyon nan bouboun yo si ke nou kite daypè an sal sou yo twò lontan. Èske nou la medam? Kisa k ap fè w konnen ke bebe an alèji avèk yon daypè? Sa ka rive daypè a vann vrèman chè, li vrèman efikas, poutan bebe w lan depi w mete l sou li, li alèji avè l. Premyèman n ap wè timoun nan ap pede grate e anplis tou n ap wè ti bouton leve swa nan fès yo oubyen nan vajen yo. Sa a se yon siy ki montre ke bebe w lan alèji avèk yon daypè. Depi bebe a alèji a yon daypè, sa ou dwe fè se chanje daypè a pou pran yon lòt daypè. Se pou rezon sa a, m vin ak plizyè tip de daypè. Si bebe w lan alèji avèk youn, ou ka itilize lòt. An atandan ke si w wè l fè l byen, ou ka kontinye ladan l. Se videyo sa ke m te pote pou nou medam. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye ede m pataje videyo yo afen ke plis fanm ansent ak plis moun ki gen bebe kapab antre nan fanmi sa.